sonje bagay la. Tèlman bagay la nan kò w, m konnen, men. E di w sa w ap fè frekan ake manbo? Se pa mwen w t ap fè frekan. Yo pa ta fout pran w? Se mwen ou t ap pale de li a. M pran w. Yo pa ta pran w? Yo pran l, yo pran l. Enben oke, sa bann di nou konnen depi nou yon kote nou pa ka pa glorifye non Lesenyè, sitou pou bèl travay sa. M panse m si tèlman gon jwa k ap debòde anndan kè m e pou viktwa Bondye ban nou atravè pitit ou an ki te malad. Monchè m vrèman kontan pou sa. Bon, n ap remèsye Lesenyè kanmenm pou favè l fè nou e paske moun ki gen konfyans nan Bondye, men sa pawòl la di nan Sòm 3, li di konfyans nan Bondye. Li di Senyè a, li di, Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye p ap delivre. Men, ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap fè genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Sa vle di, sa se pawòl Bondye nan moun ki gen konfyans yo. Sa se pawòl sa se pou moun ki gen konfyans nan Bondye. Nenpòt sa w ap travèse, rasire w nan Bondye, paske se li menm sèl ki kapab fè tout bagay pou ou. Nou pral kanpe pou nou beni non Lesenyè pou gras li, pou amou li fè e pou viktwa li ban nou, paske se li menm sèl ki kapab fè sa pou nou. N a pral chante premye kouplè a nan 28 kreyòl ki di Amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di. Te ale, y al chache l, te ale aksepte vin ansanm avè l. Kè granmoun yo ye a, tout moun, se pou yo wè sa k ap fèt la. Mande tifi sa, se pòz levanjil li li pran. Jodi a, m voye chache pou m konnen èske yo p ap vin ansanm avè l. M konnen wonm sa a, m ap bwè l sou non jodi a. M ap manje vyann li, m ap bwè wonm sa a jodi a sou non l. Jan l vle a, l ap manje jodi a. E pa moun, m konnen moun y ap vini avè l. M p ap pa mare. Jodi a, n ap dage jodi a ansanm avèk wonm sa a. Pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di, l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye, chèche moun ki nan lapenn ak peche. Amèn. Si yo rekonèt peche yo, glwa a Dye, li prèt pou l padone. Amou Bondye, amou Bondye, se rich epi, alelouya, li san mezi, li fò, amou sa dire toutan, se kantik tout. Amou Bondye, amou Bondye, se rich epi li san mezi, li fò. Amou sa dire toutan, se kantik tout zanj yo. Nou pral leve vwa nou dan le Sòm 121 pou nou rann Bondye aksyon de gras, pou nou rann Bondye louwanj ke li menm sèl merite, e sou tout latè, sou nan syèl la, paske se li menm sèl ki Wa dè wa, se li menm sèl ki le Senyè dè senyè. An nou leve vwa nou dan le Sòm 121 ki di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Éternel Roi, notre Dieu, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu Alpha et l'Oméga, le Dieu de Jacob, le Dieu d'Israël, nou pwostène devan w apremidi a, Senyè, nan mezon sa. Kote se ou menm sèl ki Dye. Paske pawòl de Dye nou fè nou konnen Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Menm jan ou te geri, Senyè, Papi de glwa, fanm pèt de san. Menm jan ou te geri, Senyè, Batime. Wi, Senyè, e nan menm mo sa, Senyè, Papi de glwa, nou pwostène devan w, Senyè, avèk sèvant ou, Senyè, Papi de glwa, ki gen pitit li ki te malad. Men pa mwayen, Senyè, lafwa ke li genyen nan ou menm, ou rann li, Senyè, Papi de glwa, pote viktwa sou ènmi an. E nou pa ka rete endiferan, Senyè, pou nou pa rann ou aksyon de gras, pou nou pa rann ou glwa, louwanj ke ou menm sèl merite. Nou egzalte non w, Senyè, nou glorifye non w. Menm jan an, Senyè, Papi de glwa, ou pa t gade, ou pa t, Senyè, Papi de glwa, kite ansyen yo sèl, Senyè, lè yo te anba tray. Lè yo te ale, Senyè, Papi de glwa, avèk Danyèl, pou yo t al fè y mal, Senyè, ou te kanpe ansanm avèk yo. E Senyè, Papi de glwa, lè, Senyè, Papi de glwa, Jòb, Senyè, Papi de glwa, te atake avèk, Senyè, Papi de glwa, ènmi an. Men, Senyè, ou te fè l ranpòte laviktwa. E nou beni non w, Senyè, pou viktwa ke ou ban nou, Senyè, avèk lafanmi Sè Blondine, Senyè, Papi de glwa. Tanpri, Pè dè syèl, nou pa gen anyen pou nou ta ofri w, men n ap ofri w, Senyè, lwanj kè nou, Senyè. Nou egzalte non w, Senyè. Nou salmodye non w, Senyè, e nou di w mèsi. Paske pawòl ou fè nou konnen Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Dye ki te sove Danyèl nan fòs lion an, se ou menm sèl, Senyè, ki sove lavi pitit sèvant lan, Senyè. E Pè dè syèl, nou leve fanmi nan nan men w, nou leve mezon an nan men w, Senyè. Tanpri, Pè dè syèl, fè yo kapab entouchab, envizib, Senyè, imòtèl devan w, Senyè, Papi de glwa pou glwa w. Tanpri, Pè dè syèl, men lavi yo nan men w. Nou konnen, Senyè, wout la pa fasil, men n ap mande w, Pè dè syèl, ede yo, kondwi yo, Senyè, pou yo kapab, Senyè, Papi de glwa, mache nan chemen w, Senyè, Papi de glwa. Tanpri, Senyè, ede yo sèvi w pi byen chak jou, Senyè. Menm jan, Senyè, ou pèmèt zanj nan syèl yo, Senyè, adore w an espri e an verite. E nou deklare nan mezon sa, Senyè, menm jan pawòl ou di, kote nou mete pye nou, ou ban nou li pou eritaj. E nou reklame eritaj sa a ou menm sèl, Senyè. E nou reklame, Senyè, lavi sèvant sa, Senyè, nan men w, Senyè. Li pa ka fè anyen, Senyè, Papi de glwa, san ou. Men n ap mande w, Pè dè syèl, tanpri ede yo, Senyè, Papi de glwa. Tanpri, Senyè, ede yo gen konfyans nan ou menm, Senyè. Nou konnen atravè priyè ènmi an, Senyè, Papi de glwa, y ap vini pi plis, men n ap mande w plis fòs, Senyè. Ansanm avè nou. M te di nou, si ke sa k ap fèt frekan konsa, fò l peye sa l ap fè a. M voye chache, paske m ap tann li kounye a. M ap tann li pou nou fè l vini rapid la ban m. Al chache l pote ban m. M voye mete yo nan lari, sa m voye yo al fè a se pou yo vin ansanm avè m. M te di w konsa ke lè m jwenn sèvis, wonm sa se pou ou l ye. Se pou w bwè wonm nan. Kounye a la ou menm, nou degaje nou. Degaje nou. Ba moun yo fòs pou yo pote ban m. Ba moun yo fòs ak kouraj pou yo pote sa m bezwen ban m. Y al chache se pou yo vin ansanm avè l pou yo vin depoze l la. Jodi a pou nou manje la, nou pa ka pa manje l menm. Dife sa sanble se pou Kou l vini, se pou nou mete nan dife sa, sa pou nou manje. N ap pare tout bagay pou li. N ap pare chodyè sa pou li. Nan chodyè sa pou li ye jodi a, depi l vini. Ba yo fòs ak kouraj. Ba tout sa yo konnen. Tout sa yo ka, yo konnen yo ka fè, ba yo pou yo vin ansanm avè nou. Pou tou sa, nou pa gen dwa pa dage jodi a menm. Jodi a fò nou dage pou nou vin ansanm avè. Ede yo, Senyè, kondwi yo. Pa kite yo sèl, Senyè, Papi de glwa. Menm jan, Senyè, lè fils de Corée te ini vwa yo, Senyè, ke yo t ap di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Wi, Senyè, kounye a menm, Senyè, Papi de glwa, n ap mande w, Senyè, nan mitan eprèv yo, fè yo gen konfyans nan ou menm, Pè mèsi. Tanpri, Senyè, ede l, Senyè. Nou leve pitit fi l nan men w, Senyè. Pitit gason l nan men w, Senyè. Fanmi li nan men w, Senyè. Pa kite nou sèl, Senyè, Papi de glwa. Kontwole lavi nou, Senyè, Papi de glwa. Paske se ou menm sèl ki tout pwisan, Senyè. Nou konnen, Senyè, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes. Se poutèt sa, Senyè, nou konnen zam ou an pwisan. Nou konnen nou kapab pote laviktwa de jou an jou, Senyè, Papi de glwa. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus-Christ. Il m'environnait, il m'entournait. Mais au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Il me poussait pour me faire tomber. Mais au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Si priyè n adrese devan w, Senyè, nou pa priye w, Senyè, Papi de glwa, paske nou pa fè anyen ki mal devan w. Men nou priye w, Senyè, dans le nom de Jésus-Christ ki te mouri sur le bras du calvaire, ki kapab pèmèt, Senyè, Papi de glwa, nou ankò vivan sou tè sa ankò, pa mwayen de la foi, Pè mèsi. Men lavi nou nan men w, reste avèk nou, Senyè, Papi de glwa, dans le nom de Jésus-Christ, lui qui vit et règne au siècle et des siècles. Amen. Leve men w anlè. Lamentation 3, verset 26 dit, il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Sur cette parole, que la paix, que la grâce, la guérison, la protection kapab toujou demere nan mezon sa, sou sèvant ou yo, Senyè, sou sèvitè ou, Senyè, non sèlman pou aswè a, Senyè, men se pou toutan, au siècle des siècles. Amen. Seigneur, et jour décline, la nuit s'approche, dans les nations tout, nous servirons ta présence divine. Reste avec nous, Seigneur, reste avec nous. Amen. Sou moun nan kò w, on sou moun, ou pran m ap gade m ap wè je w sou moun twòp. Sou moun twòp, ou wè granmoun, w ap wè granmoun kout je. Kò fè sou. Hey, hey, rete dwat. Konnen w fè on zonbi rebèl. Mwen se ou tou. Sou moun. Men la, men kote bò pa vin. Il donne de la force à celui qui est fatigué, il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Bondye beni w. Ke gras Bondye kapab toujou ogmante nan lavi w, non sèlman pou pandan ou piti a, men se jiskaske ou kapab vin granmoun, ou kapab itil le royaume de Dieu. Dans le nom de Jésus. Amèn wi, amèn, amèn, amèn. Ebyen sè m, m te kontan wè w. Mwen menm tou pas, m te kontan wè w. M tèlman gon jwa k ap debòde nan kè m enfiniman. Bon, se sèl Bondye nou kapab remèsye pou travay ke l fè e pou sa l ap kontinye fè toujou. Men nou pa gen vwa pou nou ta sispann di Bondye mèsi. Pa sispann lapriyè menm jan Bondye pa sispann fè nou gras, nou pa ta, nou menm se pou nou pa sispann lapriyè. M te kontan vin lakay ou pou m te wè mèvèy ke Bondye fè e m pa ka rete san m pa di Bondye mèsi pou gras li. E m panse ke n ap toujou wè, n ap toujou wè yon lòt lè, lè sè a vini. M a di l ou te pase, ou kite salitasyon pou li. Pa gen pwoblèm, sèvant. Ebyen ok, pas. A la prochaine. Ebyen ok, pas. Dakò. Dakò. Ebyen. te pase. Letènèl, m konnen ke m pa mache nan lòd, m pa mache nan fason ke w mande a. Men Bondye, m pa kwè w ka pèmèt sa rive vrèman nan fason ke m wè l lan, Senyè. M mande w ke si w delivre m nan sa k ap pase a, m ap chanje konplètman, m ap pran legliz mwen jan pou m ta sipoze pran l lan, Senyè. Bondye, chanje lavi m. Dèfwa yo, sèvant lan toujou ap pote konsèy pou mwen, m pa janm pran sa oserye. Men se jounen jodi a pou m wè sa k ap pase. M chwazi. Hey hey, dife gentan limen wouch, mezanmi m pran vre. Fèt bòkò. Sa gen la? Ouh, men wi, men wi, men wi bòkò. Sa k fèt, sa k fèt menm? Nou pran, nou pran, nou pran. Si nou pran, n a bay manje. Wi, kòmanse file kouto, kòmanse file kouto. Kote? Bon, ey, ou menm, poukisa w te voye malfektè sa di m la? Malfektè a sou m kite l nan wout la wi. Se pwoblèm ay sa. Depi bwè kleren. Non m kite salopri a nan wout la, li sou. Kote? Kite. M kite salopri a, men zonbi a m vin ake. Ou vin avè l? Wi, men nou pran nan lakou a. Wa nou gentan sanble dife pou li. E sa m wè. Nou gentan sanble dife pou li kounya. Men malfektè sa pa pou voye make ankò non. Sa e fò epi. Kote salopri a rive l ap vale kleren. Kote l rive l ap vale kleren. Se kleren pou m pa t bay pou li pa t ale ansanm avè l. Ah men li vale tout kleren sou. An nou fè sa yon fwa. Kote? Li nan lakou a, li nan lakou a. Mache, mache. Se sa, e nan dife sa n ap fè l n ap griye. Ehe, pou nou griye. Kay chodyè a sa. L ap manje. L ap manje. Je ki t ap fè a, bouch ki t ap pale a, pa sispann pale. Sa k pase? M pa konprann. Men kote m mare ti tchovi a m pa wè l non.